Sa non. Sa non. Oh, ou pa bezwen kache sa non. W ap met linèt. Oh, bon, ou te mete yon kas. Ou bon, anndan yon zip, m ap kwè ou menm, wi. Oh, bravo, Sanon. Trè byen. Sanon, e pa nan dan lakay mwen m te mete w? Kijan w fè sòti? Esplike m, m ap sòti Sanon, m kadnase baryè m. M vini, m jwenn baryè a ouvri. M kite w anndan yon kay, m di w m al fè makèt. Hein? Kounya la menm, lè m vini, mwen jwenn kadna ouvri m pa jwenn ou. Kisa m te di w Sanon? Eskize non, se nan prizon w te vin lakay w nan? Ki kote m te? E pa trayi? Nan prizon m te lakay ou a? M trayi ou? Ou rale zam sou mwen kidnapin m trayi? Kòman m trayi? Ban m di w yon bagay Sanon. Ou rale zam sou mwen kidnapin m trayi? Ou wè kèt menn. Sa l ye la? M sonje m te pran. Ou al lekòl, w ap fè liv ou? Plim ou, kaye w, sa w ye la? M konnen w wi. M kite l anba kabann nan. Ou wè Sanon? Ou gen chans. M te fout ou de bal sou do pye w la e machin pou m te rele pou te vin pran w la pou m al mete w lakay la. Ou vrèman Sanon, ou gen je, ou gen kouraj Sanon sove Sanon. Kiyès ki mete w deyò Sanon? Depi wè sa lè m t ap pouse nan te bay yon pou la yon rejim bannann. Sanon, ban mwen se kon bagay byen Sanon. Ou wè mwen menm, gade Sanon, ou wè, mwen met jenou m atè Sanon. Mwen menm avan Sanon gon tas kafe anmè n ap bwè. Sa n ap nan vèy? E ou wè sa plis ke vèy. Sa kite vèy dèyè Sanon. Sanon menm ki fè m sa wi. Sa m fè w? M manje kòb ou? Sanon, ki moun ki gen dwa pou antre lakay mwen? Lakay sa, lòt bò sa, mwen pa, m pa gen moun ki konn lòt bò sa. M pa t bezwen antre lakay ou non, e kidnape kidnape mete m lakay ou. An men m pa gen moun, son kay m pa gen moun ki konnen l. M pa gen moun ki konnen l. M pa gen moun ki konnen l. Ou te oblije kidnape m mete m lakay ou? Oh, yon moun mwen bezwen, yon moun mwen renmen. Hein, Sanon. Yo. Sanon. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè lanmou, m di w sa, m te pale sa avè w deja. M konprann santiman w, ou ka toujou renmen yon nèg, ou vle genyen l. Men depi nèg la pa vle w, pa fòse. An men si w wè sa, Sanon. Wè mwen menm avè w? M te di w sa deja pa gen baryè ki ka kanpe anfas mwen menm avè w. Men kounye a gon miray. Miray? Oh, kounye a se yon miray. E vre? Ban m di w yon bagay. Pèmèt mwen di w sa. Ban m di w yon bagay Sanon. Mwen menm. W ap bat mwen? Jou m konnen Nèlman. Sanon, se pa avè m ou ye Sanon, pa gen moun Sanon! Oh oh. Sa w ap fè la talè? Mwen menm mwen Sanon fè bagay sa. Bon, mwen santi chita la. Ouh, yon chalè. Oh, Bemi te di l ap vin lakay la jodi a. Oh, genlè sa e li. Oh, baby. Oh, cheri, kijan w ye? Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M byen, wi. Ok, m ka antre? Oh, baby, bon kay se pou ou, w ap mande m si m ka antre. Antre. Ok, mèsi. Ouf. Ah, kijan w ye la menm? Mwen menm, nou la, wi, e ou menm? Mwen trè byen ak Jezi. Ok. Kijan w pase moman ou la? Ah, konnen. N ap lite, e ou menm? Ou konnen Bondye ap ede nou. Ok. Sa fè lontan wi, malgre nou pale nan telefòn. Nou pale nan telefòn, se vre men nou pa janm gen okazyon pou nou wè, pou nou pale. Wi, ou te byen manke m. Paske m santi m tris. Sa w gen menm? Ah, ou konnen, apre lanmò Sofia a, ou konnen Sofia te zanmi m anpil. Ou konnen se vye besti m, nou te konn pataje ide ansanm, nou te konn pale ansanm malerezman, ansanm malerezman. Ou konnen, sa fè m tris. Wi, bagay Sofia sa se yon pwoblèm wi. Lè ti patnè a rele m la, epi li di m gon moun atè a. Kounya la m ale, m al verifye kiyès. L ap pale m de yon moun ki fou, bagay sa yo. Konnen misye se yon timoun m pa konprann li. Epi se lè m ale, lè m al verifye, m leve dra a, m wè se Sofia. M tèlman sezi bagay sa, ou wè m kouri al rele w. Non, janm renmen w sa non. Ou ka toujou renmen yon moun li pa ka avè w. Sa senp. Sa senp. Anpil nan nou nou dwe konn sa nan vi an. Nou ka toujou renmen yon moun, moun nan pa ka avè nou. Nou ka toujou vle yon moun, moun nan pa ka avè w. E lè w fòse yon moun ki pa vle w avè w, ou pral malerez. Ou gentan fin abitye m sa, m gentan gon abitid avè w sa non. Paske ou konn pale m de Sofia bagay sa yo. Ah baby, wè depi lè ou te rele m pou montre m Sofia atè a, depi lè sa m pa dòmi, menm manje m pa ka manje. M ap pale ansanm avè w konnen m pa vle w fache, se poutèt sa m pale ansanm, men m pa byen menm menm. Ah a rezon lè m ap pale avè w nan telefòn, ou ka gou, tou sa, m ap di w sa w gen ou di m ou pa gen anyen, epi bagay Sofia k ap domine w. Ou konnen se yon moun konsa m ye, e m te zanmi a Sofia anpil. Nou abitid avè l. Tande non. Kounye a wè sa non, menm dòmi m pa ka dòmi non sa non. Dòmi pa nan jou? Wi, se m èske w ap vini? Vin ki bò? Lakay la. Ok, ann kite tout. Ou konnen m an kòlè, sa fè m pale avè w konsa sa non. Konnen lè w gon bagay ou konnen kou ou pèdi. Sa kou a? Ou te konnen, ou te konnen kou? M nan yon moun deja. Sa non, ok. Di mwen, ki moun ki mete w deyò sa non? Moun ki mete m deyò? Ki moun ki te dwa ki rantre lakay la? Penitansye lakay ou a ye, yon prizon. Ou pa t konn lè deyò? Ban m di w yon bagay cheri. Ou konnen menm ke wè m konsa, m move, se pa konsa m te vle m ta vle aji avè w sa non. Ou konn se pa konsa m te vle aji avè w? Men se lanmou an. Tout se lanmou an gon hèn, ou gon hèn. Lanmou. Anpil anpil malerezman. E besti w? Vye besti m wi. Wi. Non Sofia son bon yon bon timoun li ye yon bon timoun m renmen sa wi m renmen genlè ou gen kè nan men. Oh wi sèl grenn zanmi an m te gen. Ok sa fèm plezi sa fèm plezi ok humm an nou kite bagay Sofia kounya se mwen avèw ki la kounya an nou pale de bagay. E maryaj nou paske ou konnen nou te sot fiyanse bagay sa yo. Wi se pa manti non. Sèt nou pale nan telefòn bagay sa yo nou tèks e apèl tou sa men nou poko janm jwenn yon okazyon pou nou chita pou nou planifye kèk bagay. Pa lanmou gen de bagay pa konn ou bezwen lakay ou pou m al di yon pawòl lakay ou m pa pral lakay ou. Sa nou banm di w n ap bliye tou sa k te pase. N ap rekòmanse. Rekòmanse ak pwòp volonte w sa. Volonte m? Si wè se volonte m, pa gen rekòmanse. M gentan nan yon moun. M pa ka di w kiyès li ye. E pou m di w, ou vle kanpe la ou di m son moun, ki moun w ap tann la Sanon? M gon moun la k ap vin kote m la. Ki moun li ye Sanon? Bon sa m pa konn. Si m wè vin la m gentan kouri. Lè mwen vin nan kou nan dèyè la, si m wè w ap vin la, si m te ka gentan kouri m t ap kouri. Wè la, m ap rete la pou m wè ki moun sa. E kisa nou pwopoze fè menm pa rapò. E an palan de sa konbyen pitit wap fè? Ah ou konnen ou menm ki konnen mwen m vle fè 3. Wap okipe yo? M pa di sa men sa va depan de ou paske ou kap mete yo. Bon ok brèf E pou kesyon bagay maryaj la nou pap marye isi non. Oh evre? Oh m tap byen kontan janm anvi al marye yon lòt kote nan yon lòt zòn oubyen dim non. Bon e gen yon pwogram e Canada. Pou ki moun sa fè kisa? Sa li banm di twòp. Wap dim la. Non non sa non. Nan lakay la mal jan bagay. Bon ou nan pral al lakay ou? M al lakay ou? M fou Nana. Nana, ret nan wòl ou. Sa non, wap pran mwen mechan sa non. Map pran mwen mechan? Wi. Ou mechan tèt ou? Ou deja mechan tèt ou. Paske le fè ke ou gen moun ki pa renmen w, ou gentan mechan tèt ou. E lè wap kanpe wap tann mwen nan, map rete la toutotan. Non, ou pa ka ret la, ou pa ka ret la. Non, fò map kanpe la. Reyinifikasyon familyal. Oh, sa se reyinifikasyon familyal. Ok, se yon pwogram e fanmi. E imèl mwen tonbe. Oh. M aplike, m te aplike, imèl mwen tonbe. N ap marye Kanada. E se se swè m sa. La fò m wè moun nan. Lè moun nan parèt la, la wè. Sa gen kole sou ou. L ap vin de, oh, l ap vin wè de moun, l ap e nou de a l ap vin chèche. On antrav ou ye? Si se yon antrav mwen ye, nou de a l ap vin chèche. Nana, oh, m te nan wout avè w. Ou te nan wout avè m. Gad yon koze. Bon, sa menm. Moun nan ap vin chèche nou de a. M poko t ap di w sa non. M poko t ap di w sa. Konsa w ye ou menm tou ta fè m sipriz. M poko t ap di w sa men m di w sa e m gentan di paran m sa ou menm lè w rive w ap pale a manmi w, papi w. Enben ok, ok, ok. Bon kite m ale. Kon w pa pè azèl ok. Di m kilè w ap vin lakay mwen. Kilè m ap vin lakay ou a? Ok. M ap reflechi sa pita. M ap jwenn yon moun k ap bay ba w nouvèl la. Ou pa bezwen ban m nouvèl, w ap rele m pou vin lakay la. M siprime nimewo telefòn ou sou telefòn mwen deja. Ok, ok, ok. Sa va, ebyen, m ale. Epi m ap tann ou, wi. Wi. Fò w vini, wi. Wi. M ap vini. M ap vini. Fò w vini, wi, Sanon. Wi, m ap vini. Epi pou di l sa, paske l ap vrèman enpòtan. Wi, m pral pale avèk, m pral pale avèk manmi m sou sa, ou konnen. E se pi bèl nouvèl. Konnen, m pa t atann avèk nouvèl la. Se pi bèl nouvèl m te ka tande pou jounen an, malgre m tris, ou vin fè m ri la. Sanon, fò w vini wi. M vrèman kontan, m kontan. Mwen vin pi bèl chak jou. Oh, mèsi. Wi, m tèlman kontan wè w. Ou te manke m anpil wi, bebe. E mwen tou, e ou konnen m pwale, paske gen lòt bagay pou m al regle. Ou gentan prale? M pa gen la pou m ba ou non, men m Non, pa, non, pa gen pwoblèm, prezans ou sèlman deja konble e tout sa m ta bezwen. Ok, pa gen pwoblèm. M vrèman kontan wè w. Mwen dakò, m ale wi. Ok. M ale. Dakò, bon m al mete w deyò. Dakò, mèsi bokou. M ap vini. Fò vini wi Sanon, m ap tann ou wi Sanon. A de tenten papa. Manman sa voye. Di m l ap vini, li ka pa vini wi. Ou di moun nan non, li sène w, depi ti a kwaze avè m, se yon pwoblèm. Se kòmsi la m pa ka mache. Kounye a l vle pou m di l kiyès ki mete m deyò lakay li a. Cheri. Antouka, ou wè bò isi a? Pou sa ke m rayi zòn sa a menn. Yon pakèt moun vire sou katye a la, yon pakèt moun ti timoun nan katye a fè moun moun vire tounen nan katye a menn. Pa t konn gen bagay sa bò isi a menn. Kèt, Nana. Fò m fon jan m pa kontan Nana wi. Ok, bon zafè. M ap pati. M ap pran Benka. M al ba misye a Benka, m ba rete a Benka yon lòt kote lwen. M pa renmen moun sa devan menm. Paske m kwaze a Nana twòp. Depi m kwaze a Nana, li toujou fon jan pou l ap kole bouch li nan bouch mwen, li toujou fon jan l ap met men nan kòlèt mwen. Li tout. Bon, Nana sèlman souke m nan mi a la, m konn mi sa l ap tonbe. Kòm se yon moun ki te dwe rache nan men jan l souke m nan. Antouka, istwa sa fò l fini, fò m fini ak istwa Nana. M pral chita Benka, m pral m pral pale avè l. Paske Benka konnen. Si Nana konnen Benka mete m deyò lakay li a, Benka mouri plimen. Ay gon vye zam banm ki sa bal ki lage zam sa nan men l. Si Nana konnen Benka trayi l mete m deyò, Benka mouri plimen. Se sak fè fò m al pale a Benka sou bagay sa. Pou m lage fim sa nan m pa nan fèt, m pa nan kòlè bagay sa. Bagay Nana sa menm. Bon sa nèg sa yo ap jwe la mesye. Gade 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 jan misye dòbèl mesye gade. Menm wè yo pa wè sa non mesye. Sa jwèt la son jwèt moun renmen mesye. Mesye map gad sa papa. Ou pa gen manman w tete grann. Gade gade vole youn nan panye a gade. Gade mal krapo. Voye nana tande men pase m gen lontan m pa tande l. Sa yo pa moun depi men. Kote l ye la? Genlè e wè l wè m wi. Bonswa genlè gen yon kamera sou li wi. Alo. Alo. Bonswa cheri doudou kòman w ye? M anfòm wi gras a Dye. M swete w anfòm? M anfòm wi gras a Dye. Oh, depi lè m te fin wè w la pitit, m pa wè w ankò. Non, rezon fè w pa janm tande m nan cheri, ou konnen ke m pa gen tan, e sa ou pa janm tande m. Wi, men m la, ou konnen. E, gade non, ou lakay ou la? M pa tèlman prese non, m ap pase kote w la. Ebyen m sou tèren baskèt la, èske w ka, èske w ka rete fè yon ti vin kote m silvouplè? E n a fè yon de twa minit ap pale devan, e pou m ka di w yon bagay. Anben oke, anben oke cheri. Yo, e fot w ap fè la, wi, men. E fot w ap fè, wi, men. Eskize m, wi, cheri. De twa ti mesye k ap jwe baskèt la, nèg yo ap jwe. Dakò. Wi. Nèg yo pa konn jwe menm. Epi nèg yo ap jwe baskèt epi gen yon vye moto k ap pase devan k ap fè bri. Ah, pa pa menm, gade, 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 gade. Anben, ok, cheri, m ap tann. Dakò, cheri. Ok. Ey, gade vèy li. Sanzatann m sòti, m pa t konn m t ap pran lari a menm non, m pa gad sa pou m fè. Gade jèn mesye li t ap jwe baskèt. Gade, gade, gade. Ah, se bon, pa. Nana. Oh! Mwen kote l twouve, bon, moun e baskèt t ap gade. Ti mete m apèn ale la. Non, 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 w ap pale, w ap di. Non, nèg yo fè m nève, men nèg yo pa konn jwe.